Bonjou tout moun. Mwen vin avèk yon tit maten an ki di nou dòmi, nou leve, fòk nou di Bondye mèsi. Fòk nou di Bondye mèsi pou tout sa l ye, pou tout sa l ap fè pou nou e sa l ap kontinye fè pou nou nan lavi nou. Kiyès nou ye? Nou pa bon, nou pa diy pou nou t ap viv toujou. Si n ap viv, se gras a li. Fòk nou pa wont pou nou deklare sa a wot vwa. Pou nou di Bondye mèsi pou tout sa l ap fè pou nou. E tout sa l ap fè pou nou yo, li fè yo avèk jistès. Li fè yo nan moman li vle l lan, nan bon moman an. Menm jan l di nan pawòl li nan Eklezyas, gen yon tan pou chak choz. Yon tan pou travay, yon tan pou dòmi, yon tan pou leve, yon tan pou aprann. Nan moman sa la, nan aprantisaj. Mèsi Bondye pou tout bagay. Pa enkyete w pou sa k pral rive yo. Pa enkyete w paske se li ki di li genyen plan pou ou. Depi w wè Bondye te genyen plan pou ou, li pa gen anyen li p ap fè. Li p ap manke w. Li pa ka ba w manti. Li pa ka lage w. Sa yo se bagay pou toujou kwè. Bondye pa ka fè sa. Si li gen yon bagay Bondye pa ka fè, li pa ka ba w manti. E lè l di yon pawòl sou ou, l ap fè l kanmenm. Plan l pa plan pa w. Ou gen dwa gen plan pa w. Men Bondye gen plan pa l pou ou. E toujou mande l se plan pa l yo pou ki egzekite nan vi w. Ok. Toujou mande l sa. Nan lapriyè w, toujou di l se pa sa m vle yo, men se sa w vle yo pito. Pwoblèm nou genyen yo, paske anpil fwa nan sa nou vle yo, yo pral mennen nou nan pèdisyon. Bondye gentan konnen sa, se sa k fè l ban nou sa k ap bon pou nou. Se sa k ap bon pou nou Bondye ap ban nou. Ann di l mèsi pou sa. Mèsi pou tout sa nou wè e tout sa nou pa wè, tout sa nou konprann e tout sa nou pa konprann k ap fèt nan lavi nou. Fòk nou di l mèsi pou sa. M pral lekòl. M sou wout m pral lekòl. M sou wout m pral lekòl kounye la. M panse n ap pita pale. N ap pale pita. N ap pale pandan tout wout la petèt. Paske nou konnen plan Bondye a li pi fò pase tout bagay. Ok, nou pral travèse la. Nou kite l aji pou nou. Se nou menm ki di sa. Nou di l nan pawòl nou. Rien n'est impossible à Dieu. Ok, bye bye. Bye bye. Bonne journée.